Si, pou dat, wè. M gen inèdtan la, ap tann doktè boul mikwòb la, m pa jwenn. Kòm se la li konn pase, m ap jwenn, m ap jwenn. Yo, doktè boul mikwòb, m pale w, m pale w. Yo, sa gen la menm? Koze. Ou rele m twò fò, tande papa, lè w wè m ap pase. Ah, monchè, men. Sa w gen? Yo, gran pa m ki gon pwoblèm. Gran pa w, fanmi yo deja pa peye m deja, bon, sa. Ane sa nan peye w, monchè, ah, monchè. Vajinal se mwen, peninal se mwen, maklouklou se mwen. On ti pwoblèm li gen la. Li santi kè li vle fini, men. Li santi kè li vle fini epi li pa mouri. Ah, mwen, ou vle li mouri? Oh, oh. Ah, monchè, m vle pou fè on remèd pou li, monchè. Wè si w pa ka rele m boul mikwòb oubyen pli gwo doktora. Wi, boul mikwòb, pi gwo doktora. E pa pli. Ok. E di m kisa li gen? Kè li ki santi vle fini menm. Ah, on remèd m t ap ba w pou ba li, wè. Ki remèd li ye la? M p ap ka make l pou ou paske m pa vle lang bik mwen fini pou li paske li deja pa peye m deja. Ou mèt, m ap kenbe nan kran. 5 dola klowòks, 5 dola pwazon, ap brase l nan ti dlo. M t ap tou fout ou nan prizon a tout bagay. Ou wè m gen klinik, w ap mande m remèd la, yo deja pa peye m deja.